pa manje. Grangou ap touye m. M pral wè si m jwenn fanmi m nan zòn nan la. Yo te di m m gen fanmi m nan zòn nan la, m pral gade m wè si m a jwenn ni. Depi avanyè m ap mache. M pa jwenn anyen pou m manje, m grangou. Kouzin! Kouzin! Bagay yo ye kouzen, kòman aktivite yo ye? M ap ba w lamen, pran lamen an non kouzen. Kouzen, kote w rekonèt mwen kouzen? M ap ba w lamen, pran lamen an. Ou wè mwen yon nèg tankou m, ou wè m pa fè kouzen? Grangou m grangou wi, depi avan yè m ap chache w. E pa sa, pa pale pou l grangou. Gade bèl machin ou, ou ka jere m ou bay m al manje? Lajan peyi a e pa nan men m li ye, e pa mwen k manman w, e pa mwen k papa w. M santi fredi. Si w bezwen ba w manje, sa m fè pou ou santi fredi a? Ou ka ede m tanpri, yon ti kote pou m dòmi kouzen, tanpri pa maltrete m, men fanmi m ou ye. M te gen yon hawla la, kòm m te wè afè sa ki te hawla a, e ladan m t ap fou. W ap ban m yon ti kote m dòmi nan hawla? Hawla e kote yon dòm m gen anndan ki pi ba la pou m veye machin mwen, bagay, ou konprann. Sa vle di si w vle m ka akonpanye, e l ka menm fout manje w jan w ye a, gade, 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 nou menm konsa k ap fè moun pale moun mal la. Men m ale wi. M ale wi kouzen. Monchè frè m, silvouplè, disparèt ou anfas mwen tande papa. Anben ok. Pa janm fè m tenten konsa ankò tande frè m. M ale kouzen. Nèg la gentan vin deranje m la. M ap regle afè m bay, bay bank mwen machin mwen bay grandmèt mwen menm bay m ap, hein. Li ta vin bay mwen, li gentan fè tansyon m monte 200% la vin fè m bay kaka la a wè. Janm fè m tenten konsa ankò tande men. Fout sanble avèk defen mannen. Deside vle, Shit! Deside m ap sòti nan machin sa. Wè, m kwè m ap sòti nan machin sa. Misye m poko pa, m poko pa kanpe misye non men. M ap kanpe misye wi. Shit, kiyès k ap deranje m nan? Alo, bonswa. Alo. Alo. Bonswa, mesye Kalebwa. Wi, bonswa. Se kiyès k ap pale a, silvouplè? Mwen se yon anplwaye Banco Calibe. Banco Calibe? Wi. Apati de jodi a, nou rele w pou nou fè w konnen, nou konjela tout kwent ou, machin ou, kay ou, n ap pran tout bagay sa yo, ou pa gen lalwa sou okenn bagay sa yo ankò. Oke? Apati de jodi, ou pa genyen okenn dwa sou okenn machin, sou okenn byen labank ankò. Oke? Nou konjela tout. Men pa ki rezon, pa ki rapò, ki bagay ki lakoz sa kòmsi, èske gon dezòd ki fèt oubyen kòman? M pa konnen. M gen, e tout bagay mwen, tout dosye m se sou bank m toujou fè yo, tout bagay m gen machin, tout kay mwen bagay, e kounye a si nou vin di nou bloke kwent mwen menm, kounye a sou kisa m pral fonksyone, kòman m pral bay la? Bon. Sa depan de ou menm, nou pa konnen, wa konfime pi byen, oke? A ki lè, ki jou silvouplè? Nou pa gen jou, nou pa gen lè, nou pa ka ba w okenn lè ni jou. Pase nou konjela tout kwent ou. Apati de jodi a ou pa gen dwa ankò. Tchaw! Tchaw! Alo! Oh oh! Men kaka. M pral koupe. Ok, trè byen, mèsi. Kòman m pral fè la kounya? Kòman m pral fonksyone? Kijan m pral fonksyone, Letènèl? Tout afè m se sou bank. Kay mwen se sou bank. Lajan m se nan bank. E tout bagay m t ap fè. Gade kouman talè m ap rejte yon nèg la, etandone ayisyen nèg la ye menn, m ap rejte misye. Bon kounya men bank rele m tann se la lajan m. Kòman m pral fonksyone la? Ha? Se lavi sa wi mesye, lavi a fout pouse w devan lè fini tounen w pa fout ka wè kote w ap fonksyone. Ouch Seyè! Wi, alo? Wi? Dòf! Ou konn bagay yo, ou konnen, ou konnen pou lajan gen lajan. Ou pa gen pwoblèm. Konbyen milyon w ap bezwen? 5 milyon? Ou pa gen pwoblèm, m ap depoze sa pou ou. 5 milyon m ap depoze. Demen si Dye vle bonè m ap depoze sa. Wi, m apèn chanje machin nan. Bon, ou konnen konsa bagay yo ye. Lavi se konsa, w ap toujou jwenn sa nan lavi. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen oke, mèsi. Non, devan lakay la m ye, m ap pran ti van. M ap pran ti van pase anndan an fè cho. M ap pran ti van deyò a, ou konprann. Wi, yon ti van, m ap pran yon ti van deyò a la. Ya, non, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Ebyen, ok. Ale ap chache. Alo? Wi, nou anfòm. Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Non, non. Zanmi m, eskize m wi, talè wi. M ap rive sou ou, m gen yon sèvitè k ap pale ansanm avè m la, m ap rive sou ou, oke? Sa w genyen, gason m? Nou kapab pale? M sa ye. Nou pa gen pwoblèm, frè pa m. Kòman w ye? Kijan aktivite yo? Anfòm wi. Ou sanble yon moun mwen konnen wi. Oh. Wi, ou sanble yon moun mwen konnen wi. E vre? Kòman w ye la? Kòman bagay yo ye pou ou? Bagay yo pa bon pou ou? Depi talè m wè w la, mwen wè m ta vle vini. M ta vle vin kote w men m kò m ti jan wi. Non, ou pa ka fè sa. Ou pa ka vin sou mwen si w ta vle vini, si w wè men moun mwen ye. Nou se Ayisyen. Sa k pase? Ou pa bezwen mande. Non, ou pa bezwen fè. Ou pa bezwen fè. Sa k pase w? Sa w bezwen? Monchè, tonton ban mwen eskiz. Si m rele w. Pa mande m eskiz. Ou mèt annik di m sa w bezwen. Monchè, ou wè pa mwen, m grangou. Ou pa gen pwoblèm pou w grangou. M pa p ba w manti. Depi avantyè m nan lari, m ap mache, m ap mache. M pa jwenn kote pou m dòmi. Zanmi m, Fredi nan. Zanmi m, ou pa bezwen pè. Ou pral manje, w ap jwenn kote pou dòmi. Bon, ou wè, e pa travay ou pral travay avè m non. Monchè, m p ap ba w manti. Ou pa bezwen met ajenou, ou mèt leve, ou mèt leve, ou mèt leve, ou pa bezwen met ajenou. Ou wè Bondye papa, ladann konn sot nan syèl vre. Sè m di w mèsi. Se pou sa nou gen kòb. Lè w gen kòb, ou ede yon moun ki pa genyen. Lè yon moun pa genyen, ou fèt pou ede l, pou Bondye kapab beni w. Ou wè sa m ap di w la, pou Bondye kapab beni w. Men ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, ou mèt ann ale, ou mèt ann ale, m ap jere sa. Dakò. Ok? M ap jere sa, ou pa bezwen pè. Dakò. M ap jere sa. Monchè, men ki kote w rete la menm? M rete nan zòn nan la. Gwo departamento sa e pou mwen li ye, gwo edifis sa. Sa la wi. Wi, gwo edifis sa e pou mwen li ye. M apèn achte l. Epi si w ta vle, m ka tou ret avè w, m travay avè w. Ou pa bezwen. Pou mwen li ye, m fèk achte l. Gwo, gwo travay sa, wo. Kòman l rele? Gwo edifis. Pou mwen li ye. Ou konprann? Men pou pwoblèm travay, ou p ap gen pwoblèm, ou mèt ann ale, ou manje, w ap manje, w ap bwè. Ok? Peye, w ap jere l, m ap ba w machin pou fè tout bagay, tande? Ou konn kondi? Ou konn kondi? Ou konn kondi? Ok, m ap fè lisans pou ou. Demen si Dye vle, w ap ban m tout papye w. Si w pa gen papye. M konn koup, tout bagay nèt. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ok? Ann ale.